Jovenel, mon fils, est entré dans la galaxie politique. Michel Martelly. Et j'ai acheté un radar, j'ai essayé de poser un GPS, j'ai acheté la lunette Hubble et je ne l'ai jamais vu. Jusqu'à sa désignation en tant que candidat à la présidence. Il a envoyé quelqu'un auprès de moi. Description imaginaire. En 2015, ouais, 2015, où il se projetait comme candidat au Sénat dans le département du Nord-Est. Mais depuis le 2 janvier 2015, pa kite mesye Lalo k ap ekri se nan plaj yo dezinye Jovenel Moïse kòm kandida. Dès le 2 janvier 2015, jour des aïeux, réception à Péguy-Ville, à la résidence du président Michael ou Michel Martelly. Tout de se menm moun nan. On célébrait, on sabrait le champagne pour dire M. Karouli était le candidat. Et Michel Martelly a appelé Jovenel Moïse sous l'arbre du voyageur, pyebwa k vire k pòtre bannann nan. Bò pisin nan. Bò pisin nan. El di gade enbesil lan, m ta gen pou m chwazi yon kandida, se sa m ta pran, Jovenel ou kandida a la présidence. Je lui ai dit ça en face le 17 janvier 2015, quand il est venu me présenter ses félicitations, parce que tout le monde savait que j'allais être le ministre de l'Éducation quand Evans Paul était Premier ministre. Il s'est battu, il n'a pas réussi. Merci quand même, Evans. Oui. Compliment à toi, Evans. M te wè li e m di l sa, l di m se pa vre. Alafen, l gade m, li di m kote w aprann sa? Senp, se yon nèg ki te anndan, vilgèman, pipi kenbe l, l ap kenbe pipi an pou l ret nan zen, pou l fè w wè l. Ou konn tchwilè sa, fò w fè, fò w poze. Lè pipi an vin twò cho, ou konn kay madan Mateli, ou pa ka antre nan kay nan pou al pipi. Non, ou pa ka. Se nan twalèt bò pisin nan pou al pipi. Li nan long. Misye al kache nan raje an anba pyebwa a pou l pipi. Lè l wè Mateli ap rive, l konn Mateli malelve pral fè bwi sou li. Pral joure l. Misye bese pou l pise kankou yon fanm pou yo pa wè l. Et il a entendu cette phrase. Lè Michel di Jovenel se ou k kandida. Yo rapòte m sa, m di l sa le 17, li di m kote w aprann sa. Donc c'était une farce, cette histoire de mise en candidature. Se senpleman pou le faire connaître. Sa, voilà les quatre, et après le dernier, se katriyèm moman, senkyèm moman, il a été élu président. Mais entre-temps, j'avais dit, et je l'assume, e m ap repete l, mieux vaut avoir l'original que d'avoir une photocopie. Parce que Sois clair. Je voyais pas comment que Jovenel Moïse allait pouvoir être président à cette camara, cet esprit clanique autour de Michel Martelly. En Inde, dènye kas sosyal la rele Dalit. Jovenel était un Dalit, le pestiféré des pestiférés dans l'environnement de Michel Martelly. La pi wo lakay ou restoran papay. Jovenel Moïse te gen restoran, te gen randevou ak yon homme d'affaires ke l te gen rapò avè l depi lontan nan afè Dèlko, y a fè lyen an. Wi, wi, w a fè. Madanm moun nan, reine de beauté, vire. Li di, mesye, sa fè lontan m mande w yon vè dlo, pote l ban mwen non, fè vit. A kiyès l ap pale? Moun ki akote l lan di l, mais tu sais très bien que c'est Jovenel. Wi, di m konn se li. Yon ti peyizan konsa, fò w fè l konn, fò w ba l limit li. Jovenel al nan yon resepsyon, kan moun ki gen lotèl, pa lwen la tou wi, bò plas Bwaye a, pi devan. Martine Moïse a pris un verre de vin rouge. Madanm nèg lan parèt yon so a glas, te di l kòm ou pa abitye vè du vin rouge, te met de twa glas pou ou paske l gen dwa pa bon tanperati an pou ou. Or, Martine Moïse est une femme raffinée, ki konn manje a tab e konn sa k rele yon vè vin rouge. Il a subi tout ça. Le 16 mars 2016, Vous écoutez 107.7 FM. Jovenel Moïse m'a fait chercher. M al nan biwo l lan anfas Caribbean Market. M di l gon kondisyon, 9 è se 9 è, pa vin an reta. Se la misye te gen QG l. QG l. Dezyèmman, m p ap pale avè w si gen moun la. Nous étions deux. Lè konvèsasyon ap fini, m di Jovenel, m di Jovenel, èske Martine gen paspò? Li di m wi. M di l gon viza? Li di m wi. E m di timoun yo? Li di m wi. M di pran konsèy m ba ou, nan 2 jou, achte 3 biyè davyon. Youn pou chak timoun ou yo, youn pou madanm ou. Apre 3 jou, di Martine al ak timoun yo nan yon sant dacha frekante. Lage kò l atè bat. Vè 9 è di maten, donk w ap pran dènye vòl lan pou al Miami pou al rejwenn madanm ou, madanm ou lopital. Depi w debake nan avyon, chire paspò w, mande azil politik. Paske y ap fiziye w. Le pouvoir de Martelly est basé sur un esprit clanique. Immédiatement que tu n'es pas du clan, fò w make w. Le cercle rapproché de Martelly n'a jamais accepté Jovenel. Oui, on le sait. Et Jovenel n'a jamais eu le courage de se mettre debout face. Mwen menm, sèl minis ke m konn Jovenel nome nan gouvènman nan, c'est le dernier ministre de la Défense, monsieur Dorneval. Tous les ministres ont été imposés. Et pour l'histoire, le lundi avant la présentation devant le Parlement, Jovenel a demandé à quelqu'un, bò lakay ou, ou wè kiyès. Wi. Al chache premye minis Lafontant pou li. Nèg lan rive nan klinik lan, li di premye minis, prezidan bezwen w ijans vin kote l. Misye sòti l ap tann li, yo di l tann. Kòm misye pa ko gen kòtèj lan pou l al sot nan klinik lan pou l ka mennen n a sirèn rapid nan palè. Aprè yon 20 minit, Jacques Guy Lafontant pa sòti. Misye rive, misye di premye minis, ou bliye wi genlè, prezidan ap tann ou. Sa l genyen l pa ka tann nan? Jacques Guy Lafontant. Jacques Guy Lafontant. Donk sa vle di Jovenel Moïse n'était pas son président. Quand j'ai rencontré par la suite, la première fois en 2018, après les émeutes de la faim, Jovenel Moïse, Makola. Je lui ai parlé de l'oligarchie. Kòm m te konnen m ta pral vin pale de oligachi, m ap li l pou ni. Oligachi se yon klas dirijant ki asire tout tan dezatikilasyon sosyal, politik ak kiltirèl. E dezatikilasyon sa a, se pa li ki deside l pou kont li, se entènasyonal lan ki oblije l fè l. Oligachi an fè tout sa l kapab pou l ka mennen majorite pèp lan nan yon vizyon tradisyonalis, nan yon hing-hang, nan yon youn rayi lòt. Nou depi nan gin nèg, nèg pa vle wè nèg. Paske se sa k pèmèt li chita pouvwa l sou nou. E nan peyi k pi pòv yo, oligachi an konwonp, kowode, achte, aprivwaze, piratize ni Leta, ni Legliz. Fò n klè sou sa. Donk, Mèsi Wilkinson Saint-Fleur. Yo batize emisyon an l'émission du siècle. Les gens. Mèsi. E Jovenel Moïse, on l'a forcé à abandonner tous ses amis. Jovenel Moïse était un universitaire, il n'a pas terminé, il manquait deux cours pour avoir sa licence en éducation. Fò pa di l pa t al lekòl, se manti. Martine avait fait le choix de faire l'interprétariat sur 2 ans. Elle a son diplôme. Scoop. Et Jovenel gagnait sa vie comme mécanicien. Diplômé du Canado-Haïtien, 3 ans. Brillant mécanicien. Mais Jovenel n'était pas du sérail. Du sérail. Il était un Dalit dans le sens, il était un pestiféré. Le dernier moun pou yo ta ka rive la. E pa bliye, en 2015, Jovenel Moïse n'a jamais géré le fonds de campagne. Se kòb yo ba li, met gaz pou li. Paske kòb lan te twò bèl, yo pa t ka ba li l. Yo pa t ka ba li l. Est-ce que Michel Martelly croyait en Jovenel Moïse? J'en doute. La grande erreur de Jovenel Moïse qui conduit à la mort brutale, sa, c'est parce qu'il n'a pas pris le sens de l'histoire. Il aurait dû être nèg Tigwav la. Te prezidan, apre 44, 45, te vin anprè. Soulouk. Soulouk. Lè nèg yo rann yo kont pou met politik de doublure lan, lè frè Ardouin al wè Soulouk, li te sou yon amak. Li di, mesye, pa komèt erè sa a non. Si n ban m pouvwa m pran n, m ap pran n wi, e m ap manje n. Jovenel, malheureusement, s'est laissé envahir par ces requins, par ces piranhas. Pa menm reken, piranha. Le requin chasse quand il a faim. Le piranha tue pour le plaisir de tuer. Or, nous avons une oligarchie qui doit se comparer à des piranhas, à des flibustiers. Ils n'ont aucune attache à rien. Aucune attache à rien. Ils n'ont aucun lien organique avec ce pays. Ils n'ont aucun lien organique avec quiconque. Le seul lien organique, c'est de compter leurs millions. Et de penser qu'ils sont, or ils ne sont pas. Paske nan yerachi milyon an, ou pa ka rive sèten kote aletranje, paske yo pa ouvè pòt pou ou. Gen de klèb Miami, fò w peye 1 milyon dola, 2 milyon dola pou manm. Si 5 milyon fè an Ayiti an, fò w rich an Ayiti, men lè w rive Miami, se yon pòv ou ye. E ann tou rezoud pwoblèm sa, Gary. Ki pwoblèm? Afè kolorik lan. Jean-Jacques Cacao an 43 te di, milat ki pòv se nèg nwè, nèg nwè ki rich se milat. Kèlkeswa koulè epidèmik lan, kèlkeswa relijyon an, òm dafè an Ayiti, òm politik an Ayiti sont des piranhas. Tous. Tous. Yo itilize.